te piti, m te jwe yon wòl pòv nan yon fim, men kounye a genlè Bondye pran fim lan pou oserye, men kounye a m pa ka gen yon goud. Mwen, jan w wè m kanpe la, e bèl m ap tann. On timoun w ap fè lekòl byen chè pou li, olye l mande w liv, li mande w bòl. E li m ap tann y ap bay kanè jodi a. W ap tande koze, w ap tande kriye. Jodi a kanè rive. W ap fè ponyèt mwen. O papa, kòman ye kò? Lekòl. Jodi a e kanè yo bay lekòl la, wi. Yo te bay kanè nan lekòl la vre. Ban m gade si pa nan valiz la. Li gade ladann. Bon yo bay li. Bon gade. Woy, m bliye kanè a. Kounya, a jodi w al lekòl la, pa vre? Wè, trimès pase, ou fè yon mwayèn 3. Wè si w fè youn ki pi piti ke sa, ou mèt ale m ap tiye w. Oubyen m mouri sou kontwon anndan kay la. Paske m pa ka peye yon lekòl byen chè pou w se konsa w ap pase. M pa nan tenten avè w. Ok. Papa, ou gen rezon wi. E, e pou ale? Yo, e pou ale antre non. Mwayèn fè w mwayèn kadav li ye, mal fè pri fè kè ou.